Nou gon jèn demwazèl ki gen tout avni l devan l. Yon jèn demwazèl, cheri ouvri pòt la pou mwen. Yon jèn demwazèl ki gen tout avni l, ki gen tout li menm nan men l. Epi kounya la ki akoz li pèdi lavi l avè akoz yon malandren. Pafwa ou gen de pitit ou genyen, li tèlman pa gen pèsonalite. Ou fè timoun nan oubyen ou pa fè santiman l. Gen nan yo tou, konn se manman yo k konn voye yo pou y al mache ranmase granmoun moun sal. Maten an m pral met nan lavi nou. Paske m enève. Malgre m share bagay la nan Ralph Douce, Ralph Jerry Janvier frè m ke m renmen anpil. Je vous salue mon amour. M gen kèk jou m pa rele w kòkòt, m ap vin sou do pye w, m okipe anpil. M ap salye Tati Drama anba live la. Sa fè bèl lirèt ke m ap fè klas. Lè m ap fè klas, m gen rezon ki poukisa m ap fè klas yo. Lè m ap pale, m ap edike pèp la, m ap edike jèn yo, m p ap edike granmoun. Granmoun ki gentan fin rive. Granmoun ki gentan fin konnen yo konnen sa pou yo konnen. Si son granmoun sa te rive li pa t ap fè m mal tèlman. Paske granmoun nan ki abi bwara, sa se vi prive l. Paske se li k pou konnen, pou l poze tèt li, pou l fè sa l dwe fè, paske gen bagay ou pa ka foure tèt ou ladan l. 3 sanzave, visye, djonki, tiye pitit madanm nan. Aprè madanm nan fin pèdi lavi l. An 2010, li pèdi lavi l epi ti pitit la mouri mal. Pit la te ka kenpòt bagay nan sosyete a, li ka pitit mwen. M pa t ap ka rete an silans pou m pa te pale de sa. Yon bagay ki fè m mal konsa, yon bagay m ap gade a zye m konsa, pou m wè kòman pitit la mouri, li tris. Yo fè tiraj osò a pitit la. E pa gen anyen k ap fè m konnen ke yo pa kouche pitit la. M pa gen moun k ap met sa nan tèt mwen. Pa kouche, kòman pa kouche a? Yo kouche l byen. Pa kouche. Yo kouche l. Yo kouche l! Li fè m mal jis nan zo. Yo kouche l, yes yo kouche l. Yo drive l, yo fini avè l, epi yo tiye l, yo planifye lanmò l. Yo di men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa m ap fè, men kijan m ap fè l, men kòman m ap fè l. Yo planifye lanmò l. Yo planifye kijan pou l mouri. Yo planifye kòman y ap chèche pran l. Yo planifye kijan yo pral jere sa. Epi yo tiye l. Kisa k fè sa? Paske pa gen moun k ap fòme jèn yo vre. Lè w monte nan entènèt w ap esplike pou fòme jèn, pou esplike jèn, ou pa janm nan zen moun, yo konprann pou yo joure w, pou yo di w betiz, ou menm ki gen kapasite, ki gen talan pou fè sa, pou montre kijan pou jèn nan kenbe tèt li. Yo panse se jwe m ap jwe. M pa monte nan Facebook pou granmoun ki fin deja rive. M pa monte nan Facebook pou granmoun ki gentan konnen yo konnen. Paske otè a di moun ki di yo konnen epi ki pa konnen vre, il est un insensé. Mwen monte nan Facebook pou jèn, paske m gon fiyèt de 10 ans. M kòmanse ap ede jèn, menm lè pa m nan poko nan gason, mwen make sure m ap ede jèn. M ap ba yo sèvis. M ap moutre yo kòman pou yo gen standar, pou yo gen valè. Gade si nou pa share live la m ap desann li paske se pou live la share tout kote pou m pale paske m vekse de sa k pase jèn fi sa. Bèl jèn fi cheve krepu, bèl cheve, bèl tifi nwa, bèl tifi ki ka pitit mwen. M pèdi tifi a malman ap epi kiyès ki asasine l 3 rat fèt pa Karkar? Kiyès ki sasinen l? 3 rat pa kaka. M fè tout nwit lan, m leve a 5 è di maten. Dodo di men cheri, kite, bon sa fini l antere. M di non, m pa ka bliye l. M di m pa ka bliye l. M di kòman m ta fè bliye sa? M di wi Jezi men tifi a pase devan m. Li di bon w a prale nèt. Tèt ou ale nèt cheri. Sa fin di non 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 non! M pa ka bliye sa! M di m pa ka bliye l! M di oh! Gwosè bagay sa kote m ka bliye l? M pa ka bliye gwosè koze sa. M di non! M di tifi a mouri mal! M di tifi a pa gentan jwi vi l. Rèv li, sa l te bezwen an, pa gentan fèt. Epi kote gwo minis yo? Kote anbasadè yo? N ap kite fanm, rès fanmi nan ret Ayiti pou yo manje l? Nou te ka mande yon viza, nou te ka mande yon azil politik pou li. Nou te ka mande yon viza pou li, fanmi an, rès fanmi nan, pou yo bliye sikatris sa. Premye sikatris, tranbleman de tè, manman mouri. Dezyèm sikatris, yon jèn tifi ki gen tout avni l devan l, bèl ti bagay, byen, byen kanpe. Li pran nan pa konprann, rat pa kaka. Les rats pa kaka. Epi pou yo tiye l, pou yo fè l sa. Li fè m mal, sa se mechanste, li fè m mal. Se pa gen anyen. Si pitit sa te malad, li te malad, m t ap desann pran swen pou m okipe l, kòm dabitid. Kòm dabitid! Si se pwoblèm li te gen, m t ap di ban m kouri kanpe. Men m pèdi l, li mouri, li mouri nèt. Gade share live la. Share live la, tande. Share live la tout kote! Paske m pral pale a jèn yo maten an. M pral fin, lè m fin pale a jèn yo, lè tout entegrite m m ap fè pwomosyon. Prete m, e pa 900 moun sèlman k anba live mwen. Gade, share live la. M gen ase de moun pou m share live la. M ap tann nou desann live la pou nou share l pou mwen nan tout kote pandan ke m ap pase boukman eksperyans tribilasyon. Sa son tristès. Sa son tristès. Li boule! Pou yon moun antere yon timoun konsa ki fin rive, ki fin fini, ki fin, gade, avni l fèt, li pèdi mal, li fè mal, li fè mal. Poukisa Natacha? Paske m son manman pitit. Ou bliye laj ti gason m nan? Ou bliye sa 15 an m fè Jeffry? Ou bliye laj Jeffry? M ka manman pitit la depase. On bèl ti bagay konsa. Pou se konsa l mouri. Oh mon Dieu! Poukisa se ti li menm sa rive? Li fè m mal. M bezwen nou gen eskanp nan figi nou. Se pou nou aprann gen pidè. Se pou nou aprann gen pèsonalite. Se pou nou aprann respekte tèt nou. Se pou nou aprann bay tèt nou valè. Se pou nou aprann bay tèt nou standa. Se pou nou aprann e pa tout chyen k jape pou nou reponn. M pral pale avè nou etanke manman nou. Yes, a 15 ans d'âge. M pa te gen manman oze ki t ap viv avè m. Manman m depi tou piti, li pati. Li ale nan peyi etranje, li te kite m. Lè l kite m, li te kite m nan men fanmi. Lè l kite m nan men fanmi, kite m nan men matant, bagay yo te mal pase. Te gon matant ki te trete m byen, te gen youn ki pa t trete m byen. Li pa t konnen pitit ma sè, se pitit li sèlman li te konnen. Men te gon lòt matant ki te pran swen m, ki te ede m. Faby ban m prete w li. Ban m prete w li Faby, poukisa lòl la la? Ki sa w ye? S on bourik ou ye, ou pa gen pitit, ou pa gen nen, ou pa gen san? Ou pa gen san, ou pa gen pèsonalite? M bloke w. Pa anba paj pa m nan. Paske pa gon moun ki manman pitit ki tande yon bagay konsa. Epi k ap asepte l, se si w s on chyèn. Paske moun ki gen pitit tout bon vre p ap asepte tande yon tenten konsa epi pou yo kontan. Mwen menm m gen pitit, m pa t jete pa m nan. A 15 ans d'âge, m ta pral gen 16 ans. M poko te menm fini lekòl. Epi yo te mande m, Qu'est-ce que tu fais avec l'enfant? Mwen te reponn fanmi m, m di, Qu'est-ce qu'on fait avec les enfants? Yo di m, w ap marye? M di, non, si je me marie, ce serait pire. Yo di, enben, sa w ap fè a timoun nan? Epi m reponn yo an fransè, m di, je garde mon enfant. Par cette réponse, j'ai connu l'enfer sur terre. Une jeune fille de 22 à 23 ans, une fillette. Mwen vekse, mwen pa kontan, mwen fache. E li fè m mal dèske se konsa l mouri. Li fè m mal, se pa, li pa t dwe mouri konsa. Paske m gen yon pitit nan menm laj la ki nan twazyèm ane de medsin. M pa t ap aksepte l konsa. Dife t ap pran nan Ayiti. Pou 3 rat pa kaka, pou yo manje yon timoun 22 zan. Konsa, ou panse l fè m byen? E pa m nan ki gen 22 zan an. E lòt ti fiyèt pa m nan ki gen 22 zan ki nan twazyèm ane de medsin nan? Ayiti bezwen sekirite. Ayiti bezwen plis sekirite pou jèn yo. Epi ou menm ki nan rezo sosyo, ki nan entènèt, se pou aprann, se pa tout chyen k jape pou reponn. M pral vini, m pale avè w pou m fè w konnen kiyès ki bon moun, kiyès ki pa bon moun. Yon segonn. Nan lavi fò konplekse. M ap salye 1200 e kèk, prèske 1300 moun anba live la. Nan lavi fò konplekse, fò son zuzu. Paske si manman w ap vann chabon, papa w son bouretye, l ap goumen pou l ka fè edikasyon, pou l fè valè w, ou menm se pou w valorize tèt ou. Ou sipoze ba tèt ou ase de respè pou menm si yon moun ta vle pale avè w pou l ka pè apwoche w. Premyèman, m aprann ou. Be, bouche sa. Pase mèt li pral vin pran. M kraze grenn nan, li mete ladan. M aprann ou, etanke jèn fi, ou gen dwa grangou, men ou pa saf. M aprann ou etanke jèn fi, se pou enpoze w pou tyen a pèsonalite w. E pa paske figi moun nan parèt. Oh, gade yon bèl ti gason. Chèche yon lèd ti gason, men chèche yon kè ki bèl. Chèche yon lèd ti gason, men chèche youn ki gen yon nati, yon matirite ki enòm, ki bon. Chèche yon lèd ti gason, men chèche youn ki gen valè, ki gen la crainte de l'Éternel, la crainte de Dieu, ki konnen l gen paran, ki di non, m p ap fè nenpòt bagay. M konnen laj foli a, m depase l. M pa vin jije ou menm ki gen 21 an. M pa vin jije ou menm ki gen 22 an paske m te fè le pire. Kòman Natacha te fè le pire? Wi, a 15 an, ta pral gen 16 an. M te ansent. M te ansent yon pitit. Avèk tout inosans mwen, li te pli gran pase m. Li te pli gran pase m. M te gen 15 an, li te gen 21 an oubyen 22 zan. M te timoun. Li menm ki pran vijinite m. Li k mete m nan lavi gason. Epi m fè yon pitit pou li. Men li te gen bòn volonte. Li te prèt pou l te fè tout bagay pou mwen. Paske m pa t yon moun lib. Se yon sinema. Yo envite m nan sinema. De sinema, se wè m wè se nan wout m prale nan pou yon lòt kote, pou n al nan lakay nan chanm. Nan chanm pou m al kouche. Kite m di w, lè nèg la fèk kòmanse pale avè w, l ap wè w bèl. L ap wè w bèl, l ap wè ke ou gen tout bèl bagay yo. Ou bèl, ou sexy, m ta renmen gen poupe sa. Y ap di w tout kalite koze. Jis pou w ka rive sou yo. Men avan menm ke w rive sou moun nan, m mande w pou w ka fè yon retrospektiv. Pou w rele pou w mande retrospektiv pou w pale, pou w di, Seyè, ki moun moun sa ye? Fò w mete Jezi nan detay la, menm lè w pa kretyèn. Li pa bèt ki manje pitit li an, l ap ede w. Ou nayiv. M te nayiv tou. M sot nan vakans Pòtoprens epi m ale Okap. Men depi l wè m, li toujou renmen m. Li di papa m p ap vle l, paske papa m se sesi sela, se minis, li p ap vle l, li p ap sesi. Li kouche m. Se pa mwen ki te vle sa. Li kouche m. Paske se sinema nou prale, lè m gade m wè m nan chanm. Wi, m te gen bèl wotè, m pa sanble 15 an, ta pral gen 16 an, men li menm tou li te pli gran pase m. Li kenbe m, li rape mwen. Se rape li rape mwen, paske se pa vle m te vle fè bagay. Paske m te anvi fè bagay, men se kenbe l kenbe m pandan de sinema. Epi m, e pa sinema m wè m ale vre, se nan yon chanm yo mennen m, lè m rive, m pa ka fè fòs avè moun nan. Moun nan pi bagay pase m, m pa ka fè fòs, li kouche m. Ou pa premye moun ki pran nan kou sa. Gen anpil jèn fi Ayiti ki yo rape pa paran, yo rape pa fanmi, yo rape anpil moun kouche yo. Gen anpil moun, se kouzen, se frè, gade, plizyè moun kouche yo. Yo pase mizè, yo pa pale paske yo di si yo pale y ap tiye yo. Mèsi moun nan ki ban m ti tonton fache a. O fò ta gon grenn moun ki ban m ti tonton fache nan kalite modèl live sa. Waw! Èske w si konn ki bouton w peze a? Paske gen moun se wè yo wè yo nan Facebook, ke wè yo wè yo mete yo la, se wè yo wè tout bagay men yo pa. Sa se pou mwen. Se wè yo wè yo mete yo la vrèman. Se wè yo wè yo mete yo la, yo pa konnen kòman yo fè la. Men gen moun tou ki konnen sa sa vle di bouton love, bouton kriye, bouton fache. Sa vle di m padone w kòm yon inyoran an bon live konsa. Lè w fèk rankontre yon gason, si w jwenn li nan lari, ou gon chans. Mèsi Laroussa Bella Telson, egri k ap megri. Lè w fèk rankontre yon gason, ou rankontre l pou la premyè fwa, li ekri w nan Facebook. Pa okipe l. L ap kontinye ekri w toujou, l ap kontinye ekri w toujou. Mande l ki moun li ye, sa l bezwen. Lè w mande l ki moun li ye, sa l bezwen, mande l pou ba l video call. Mande l kot fanmi l. Mande l ki ras li. Chèche konnen moun nan pou yon 6 mwa avan w fè l antre. Vin antre nan lavi w. Paske si w pa fè sa, ou pral yon next viktim. Menm jan avèk jèn demwazèl sa ki pèdi lavi l la. Li mouri nèt. Ou wè jèn dam sa? Une jeune petite fille. Pou mwen menm se petite fille. pou mwen menm son pitit fi. Paske se mwen menm. I ka pitit mwen. 22 zan. M gon grenn pitit 22 zan. Stéphanie Bourdeau. Li nan twazyèm ane de medsin. Ou panse m t ap asèpte sa kòm tou nan zòn kote, nan peyi kote li a se. Paske men Sendomeng son lòt peyi. M pa ta di w. M vin pale avè w. M vin esplike w pou m di w ou menm jèn k ap tande m. 17, 18, 16 an, 19 an. Gen anpil k ap tande m ki renmen m. Nou monte nan la, nou monte nan inbox mwen. Anpil jèn timoun piti ki renmen m, ki fou pou mwen. M vin di w ke m konprann foli a paske m te pase maladi a. M pa te ka pase maladi a pou m pa t konn remèd. Wi, m konprann. Se moman pou pale ak ti gason. Se moman ti gason ap pale avè w, ti tete w ap boujonnen. Depi yo pale nan telefòn avè w, ti bouboun ou mouye. Bouboun ou mouye, ou kontan, tete w boujonnen. Ti bouboun ou mouye, ou dous, ou bezwen gason. Sa se moman ke w gen foli pou w pale a fi, pou w pale a moun nan telefòn, pou w esplike yo, pou w ap pale avè yo. Pou w esplike yo, pou w ap pale, non, pou w ap pale avè yo, pou w ap esplike sa w genyen. Se moman pou w vle tande vwa ti gason. Se moman, se, si w poko konnen, kounye a timoun 10 an, 12 an di w gon crush. Oh oh. Mande m pou m di w. Ti fi m nan vin kote m, Mommy, I have something to tell you. 10 an. Oh, gon ti gason ki di m li admire me. M di, e vre? Ou pa admire l tou? 10 an. Li di ti gason di m li admire m, di, m te di l m ap fè l kado yon bib. 10 an, wi, 10 an. Li di pit la di, ti gason di m li admire m, manmi. Li di m bèl. M di, e vre? M di, ou pa di li bèl tou? E pou te di li bèl. M di, sa li di w ankò? M di, chak tan li wè m, li voye lèt ban mwen, lòt jou, men yon lèt li voye ban mwen, manmi, men sa l te di m. L ap esplike m. Li voye, I love you. M di w pa di l I love you tou? Oh manmi, m di ti gason I love you? Non, se frè w li ye. E de timoun nou ye, ou ka di l I love you, rete. M di poukisa w pa di l I love you a? Ou ka di l I love you, w ap parèt raz. M di èske l cute? M di ban m wè l. Bèl ti gason. Lè l montre m foto a, m wè yon bèl ti gason, bèl cheve boukle, bon ti bagay, byen bagay. M di, wow. M di, he's so cute. Wow, I love him. I like him. Wow. What else? M di, can we go see him? Nou ka al wè l? Ki kote l rete? Ki kote ti gason sa rete? Ki bò l rete? Share live la! Pou sispann fè pitit ou zanmi moun a gason sèlman. Se pou fè pitit ou zanmi w. Si manman m t Ayiti, li te zanmi m, m te ka pa ansent a 16 an. Li t ap gentan di m pitit, e lè m te gen laj ou, m te ti cho li te wi. M te gen ti chalè wi. Men pito, si w ta wè w ta gen bagay sa, atansyon, gen prezèvatif, gen seri de bagay. W ap sere timoun nan seri de bagay ke timoun nan konnen, gen entènèt nou nan 2020, timoun nan konn tout bagay. Nou koz timoun nan pè nou, li pa ka pale avè nou, se yon zanmi gason oubyen yon lòt moun ki pi bon zanmi l, epi nou koz nou pèdi timoun nan. Nou mechan. Ou mèt di sa fò, ou pale pou 100 tan. Bèl live. Live la gen lò ladan. Mèsi. Tande. Fò aprann mete pitit ou nan kondisyon pou l se zanmi w. Fò aprann mete pitit ou nan kondisyon pou pitit ou zanmi w. Ki laj ti pitit la? Yon bebe m gen wi ki gen 10 an. Bon m tèlman sezi m manke mouri. E lè yo moutre yo kijan pou yo mete kapòt la? Ou pa konnen yo fè klas sa ak timoun 10 an, 11 an? Oh, gade gwo son ak bagay Natacha di. Yes, yo fè klas! Pou timoun sa yo pou yo konn kijan pou mete kapòt. Bondye fè m t al fè, m t al sèvi, m t al fè in sèvis. Pase m toujou al mande pou m al fè domestik, lave bathroom, chita nan twalèt la. M te bliye di nou sa tou, m se yon bayakou tou wi. M clean twalèt, m clean bathroom pou pitit fi m nan. Se konsa m te fè pou ti gason m nan. Tout lekòl konnen m. Middle school konnen m, elementary konnen m, high school konnen m. Lè l ap al nan kolèj, m enskri pit la, epi yo di non, li granmoun kounye a, bèy lè m wont, m pran desepsyon, m retire kò m. Yes, papi. Ou pa pral avè m? Tu n'iras pas? Men vin bo m non. Ale non. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou pa bezwen vini jwe, m ap jwe. Wi. Kounye a la se konsa l ye. Li pa fè sans. Yo moutre yo kijan pou yo mete kapòt. Paske yo devlope tete yo, boujon tete yo. M wè Gloria gen 2 boujon tete ki soti. M tèlman sote m sezi. M di, ah, kilè? M kontwole sou dwèt mwen ankò. M sonje se an 2010 m fè l. M kontwole sou dwèt mwen. Pou m rekontwole pou m wè si se 10 an. M wè ti boujon tete yo. M di, wi. M di, you have to put soutyen, manmi. Epi nan kè m di, Seyè. M di, Jezi, fè se mwen ki bon zanmi l. Nan lekòl la, yo fè kou, yo montre yo kijan pou yo mete kapòt. Ou pa t konn sa? Ou pa te janm konn ki di bèl live. Mèsi, Moseline. Ou pa t janm konnen yo montre yo kijan pou yo mete kapòt? Oh, e jèn timoun 14 an yo, e jèn timoun 13 an, yo montre yo bonè. Paske gouvènman wè twòp timoun. Sa w pa konnen timoun yo konnen yo pase w. Ou gon konpitè la, timoun nan gentan konnen tout sa k anndan konpitè a. Epi ou menm ou yon gwo egare. Ou pran plizyè fwa m bloke e Gloria m rele. Depi m pa jwenn drama e Gloria m rele wi. Gogo! Epi di, I thought you told me, epi fè tap tap tap, floup pap tap tap. Ali Baba, Ali Express, Gloria konn anndan l byen wi. Non, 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 men machann sa ki trè byen. Bon, pit sa. Gen youn ki di pure vérité. Epi ou pè pale l. Pandan se tan, ou wè tout bagay, li pa okipe w, se yon makak ou ye. Ou yon grimas ou ye. Li pa okipe w. Paske li konn tout a, tout koze yo epi wap fè makak. Li rete wi, li pran pòz inosan l wi. Enhen, oh wi, en. Wi cheri, wi. Enhen, wi nan kè li di duh. Nan kè li dwe di duh. Grimas. Lè m wè tifi a konn entènèt pase sa m pa konnen m tèlman tranble, m antre zanmi l. M make sure m zanmi l. Ou gon pitit tifi w anmerde l. Epi, ou tèlman anmède li di mwen menm, 18 an m ap tann. Kòm m gen 18 an, m pral nan kolèj deyò. Epi fen, ou tèlman anmède l, ou fè li leve l kite kay la, l al nan kolèj deyò. L ap pote yon gwòs. Se ou k koz sa, paske ou pa t zanmi l. Ou pa t vle alèz avè l. Ou fè se mesye ki nan entènèt la, l pa menm konnen, rat pa kaka, se li l fè konfyans pou l di wi pitit, ah m a bout. Ah granmoun sa pitit, m pa konn sa pou m fè. Yo pran pòz yo pa t timoun tou. W ap fè moun rayi w pou granmesi. Ou fè timoun nan rayi w. Ou fè timoun nan pa vle wè w. M ap salye 1400 e kèk moun anba live la, share live la. Se pou l rive lwen. M vle live la rive 2000, 2500. Paske mesaj sa a, se pou l pase a jenès la. Ou konn konbyen jèn tifi k ap ekri m? M esplike m gen mennaj mwen an. Ou konnen konbyen moun k ap ekri m? M gon mennaj m avè l. Pèsòn pa konnen non, m avè l depi a 13 an. M di, een! M di ou dwe renmen l. M pa vin jije yo. Lè yo vin nan inbox mwen, m pa jije yo. M di, o ti vakabon, o ti jenè, ti bouzen sa a. Eh, nou gen yon mòd rele moun ti bouzen, ti bouzen sa a. Al fout chita. O, o! Pitit ou pou ap ba l non. Enben l pran kont manman l. Ti rat pa konn fèt san ke. O, pit la nan gran peyi l pran piki. L ap devlope. Òmòn li ap devlope. Li gen sansasyon. L ap gad bagay nan telefòn nan tout kote. Sa w pa wè yo. Sa w pa konnen yo, li wè yo li menm, epi w pa vle l gen feeling pou l gen san mache. Dezòd. Ou p ap rive sou mwen. Ou menm ki ap bay tonton fache, yon ti grenn tonton fache m wè a, ou p ap rive sou mwen. Kèk moun ki mande m nan entènèt epi m di l, m pa ATM, m pa labank, m pa premye minis lan, m pa gen lajan Petro Caribe a, se leve m leve a 2 zè di maten m al vann dlo. M gen moun m bay, m gen moun m pa ka bay. Kèk moun ki ka, ki fè l. Pas oubyen kèk moun ki ekri m nan, ap anmède m nan telefòn, ap di renmen m bloke w. Sa e bay timoun kòman renmen an. Bon m marye, m gen mari m ou renmen m. M gen nèg. Ou renmen. So poze w. M gentan konprann sa. Se konsa nou ye depi nou fin rele moun nan nan entènèt nou mande l moun nan di non. Epi apre nou monte nan paj li pou nou vin n ap voye yon grenn tonton fache m pa sezi pou nou. M gon bèl live kote m gen plizyè moun k ap di m volim, bèl live, bèl bagay. Ki vle di se feedback sa yo m renmen avèk tout sa k anlè yo k pa parèt yo. On live ki gen 1400 e kèk moun, si m pa t gen pawòl yo pa t ap la. Paske w p ap fè l ou menm. Ou gen tifi 12 an, lè w di se yon timoun ye, l poko janm nan gason. Pandansetan, li gentan pase 6 mennaj. Epav. Epav! Li gentan pase 8 mennaj a 13 an. Bon, ou travay 2 djòb. Ou gon travay ti granmoun, ou gon full job nan nursing home nan, ou gon lòt ti part-time ankò nan lòt nursing home. Se li ki gen kle l sèlman ki antre, ki soti. Depi maten, l al lekòl, lè l tounen l pa janm jwenn moun nan kay la. Mennaj li vini, yo fè dezòd. Sa w ap vin di la? Oh mwen menm, m pa gen timoun sa. M pa gen ti vakabon sa, w ap konn jòj. Lòt semèn ou wè se vant li k ap won. O entèl ap gwosi, e pa ti gwo non, figi l plen wi, epi e gwòs li gwòs. 14 an l pou s on pitit. Kite m di w, ou bezwen zanmi pitit ou. Tifi 10 an nan, m tèlman alèz avè l. M mèt pa gen filè, m di m gen filè. Avan yè m rele l, m ba l yon manti. M di, pitit, li di sa. Li di, m di, I have something to tell you. M di, you my bestie, right? M di, w se bon zanmi m. M di, m gon zen pou ou, pitit. Oh my God! Li di, what is it? Li kouri antre. Men gwosè kò l, pil fòm li, bèl fòm dèyè l, fòm Coca-Cola, pil dèyè. Tankou entèl vire, epi antre plat nan chanm nan, li fèmen pòt la. M fè chh. Epi m di, ya, m gen zen pou ou. Li di, sa w gen? M di, pitit, I got a crush. M gon nèg k ap file m, pitit. Li di, oh. Li di, what about daddy? M di, girl, I don't know. M di, so cute. M di, nèg la bèl. Manti wi! Pou m konnen tou! M antre pou m konn zen tou! Epi m di, pa rakonte non. Li di, oh my God, you cannot cheat on daddy, mommy. M di, ah, pitit. M di, please keep it secret. I don't know, he like me. Oh my God, he's so nice. Li t ap souke tèt li. M di, pinky promise, ban m pwomès, ban m pwomèt ke w p ap repete sa, sekrè pou m avè w. Aprè kèlke jou, li pote lèt la ban m. Manmi, m gon bagay pou m di w. M di kisa? M ba l ti telefòn nan, se yon iPhone li genyen. Se sa l te mande m. Mwen m pa konn anyen nan iPhone, m pa konn kijan m manyen l. E papa k ka manyen iPhone, mwen m pa ka. Epi li di, look pitit. Li di, w sonje tèl moun, tèl moun nan klas la? Men sa l voye di m. Lè m gade m wè, I love you, you pretty, I love the way you work. Bagay ou se yon prensès. On timoun 10 an parèy li k ap file l. Si m pa te rakonte l, m te gen filè tou mwen menm. Pou m fè l konnen e bon zanmi m li ye. M ap ba l sekrè m. M di, sa w panse m ta fè? Li di, manmi, you a Christian. Manmi, ou se yon kretyèn, you can't. Manmi, ou se kretyèn, you can't. Epi nan kè m di, mèsi Seyè. M genlè sove l wi nan pati sa. Nan kè m, m ap priye. Paske m ap poze kesyon, m ap pale tou. Paske m anfòm. E m bon nan sa, m bon nan pale, m ka pale. M fin bay li, epi m fè l konnen m gen nèg k ap file m. Epi m di, he's so cute, oh my God. He said he's gonna give me money, he said he's gonna give, wow. Epi lè m fin kanpe, m ap pale, m ap salye 1400 moun anba live la. Se pou fè tèt ou zanmi pitit, fò zanmi pitit ou. Si w pa zanmi pitit ou, sa k rive tifi ki mouri Ayiti a, l ap rive w. E vre? Ok. Kote m ou vini? Ok cheri. Enben antre non. Oh, w ap fon ti kanpe? Ok, pa gen pwoblèm. M gen 2 kliyan k vin kote m. Kote m li vin la. Epi kounya la, m antre nan koze m chèche yon koze m di sa w panse pitit di ti nèg la cute, oh my God. M di gogo, oh my God. M peze Gloria, m souke l. M tonbe, m fè tout ti jwèt m konnen. Lè ou fèk gen sansasyon gason, nou pran pòz tankou se sen nou ye. Bon nou pa mè. N ap vin pèfeksyone nou devan timoun nan. Pandan kounye a nou marye a, nou kite. Bann chòrèt! Bann chòrèt! Pandan w marye a, pandan w granmoun nan, ou fin gen tout chit ki nan bouboun ou yo, ou kite! Ou jan w te cho, chòrèt. Ou pa kite yon ti gason nan katye an repo. Ou fè menm 8 ti renmen pou y ap peze tete bobo, epi kilòt ou mouye, bouboun ou mouye, ou kouri. Epi w enpeche. Ou enpeche timoun nan gen menm feeling nan. Ti chyen konn fè chat. Chyen fè chyen, chat fè chat. Oh oh. M kole, m di, oh my God. Epi m souke pit la. Vye ti bebe a, m souke tou. M manti, sa vle di m gon zen m ap ba li. Li moutre m pwal tou, pou l di m men l renmen l. M di, oh. M di ou pa di l ou renmen l. M di, oh my God, he's so cute. M fè, chh, pa di Dadi sa non. Paske Dadi se yon moun fou li ye. Se mwen pou di koze a. Paske m ap achte pitit mwen pou m sove pitit mwen. M di, se mwen pou di koze a. M di pa rakonte Dadi menm, Dadi pral kale w, li pral kouri dèyè w. Mwen menm m relax. M di you can tell me. M di talk to him. M di talk to him. So, I'm here, I'm here. M di where do he live? He live in the area? I di yeah, everybody live in the area, mommy. Because this, epi yo tèlman smart. Se te vre, m te gen moun vre. Lè m mande l kesyon, m di, sa w vle m fè pitit? M di, m renmen ti nèg la. M di, oh my God, I think we gonna go on a date. Li di, you gonna be in trouble with Donald. Mommy, oh, mommy, you gonna be in trouble. Mommy, you a Christian, mommy, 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 God will not, Bondye p ap renmen sa non. Bondye p ap, an verite, mwen kreye yon koze. Paske m gade ti pita m wè l ap devlope tete, m di, m vle zanmi l kounya. Epi di, no, you a Christian. Oh my God, mommy, you a, remember you well known, everybody know you, they can see you. Oh my God, mommy, mommy. Ti pit la gen lespri pase m. Pi fè m konnen yo ka wè m. Yo ka wè m. Yo, m son kretyèn. Manmi ou pap ka fè sa. Manmi pinga kite Donald tande non. Si Donald tande manmi ou, li pa bon non. Manmi, fò l ap ban m. Ti pit la, wè, pit la kanpe. M ap vini, ou pa ka ale. Kòman ale a? Kote m nou vini? Enben m di w m ap vini. Se yon live m ap fè. M ap vini, antre anndan non. Al gade, antre anndan, al gade machandiz. Antre anndan, al gade machandiz toujou. Ban m fè Dodo ouvri pou nou. Al gade machandiz. M ap vini pou m ba w sèvis. Antre non. Antre anndan al gade machandiz. M ap vini. Otomatikman, m zanmi pitit la. Ki laj li? 10 an. Gon moun ki di, gade yon live Jezi. Yes. Timoun 10 an gen feeling. Yo gen san. Paske tout òmòn yo ap devlope. Yo gen sansasyon. Lè ti gason pale avè yo pou yo ti kò yo dous. Yes, yo gen. Tande. Pa reflechi, fon retwo. Lè w te gen 14 an, 16 an, w ta bout nan katye a. Te plen nèg. Ou pase menm 13 gason. Cheri kite yo antre wè machandiz, m ap antre kounya. Yo plen nèg. Ou te plen nèg. Ou pase konbyen menaj? Pandan w vin isi Ozetazini, bouboun ou pa ka pale. Li pa gen tèmomèt, li pa genyen aparèy pou pale konbyen gason w pran. Epi kounye a w ap mennen pèfeksyon pou w pran pòz son sen. Je suis une sainte à l'église Notre-Dame, dirigée par Pasteur Jean-Marie. Poze w. Poze w pou mwen. Poze w, cheri. Anmède timoun yo. Se nou k koz timoun yo ap mouri. Vakabon ap rape yo. Vakabon ap kouche yo. Nou pran pòz nou se sen. Nou pran pòz nou pa janm nan anyen. Nou pran pòz tankou se te manman m renmen manman m. Se sa k fè lè manman m vin pati m pa gen moun. Lè l vin antre isi m kenbe pye m pou m pa fè ankò. Li vin zanmi m. Si l t Ayiti m pa t ap gentan fè pitit la bonè konsa. M pa t gen moun ki pou t ankadre m. Matant yo te kite m nan men lan se pitit li k moun. Lòt moun pa moun. Se yon lòt matant ki wè m, apre m fin pran gwòs la, m imilye, ki mennen m Pòtoprens, ki mete m nan pansyon, ki mete m lekòl. Te gen youn ki te imilye m, kraze m, i mèt ap tande anba live la, yes, you did a wrong job. Ou pa t trete nou byen. E pou anpil rezon, paske m renmen fanmi m, m pa site non. E sesi di, e pa sèl nou fè sa non, fè tout moun sa. Se sèl pitit ou ki te moun. Men sa ki te pi bon an, ki te trete m byen, ki mennen m Pòtoprens, ki fè m tounen lekòl, ki mete m nan pansyon, ki retounen fè tout bagay pou mwen, se li k mouri. Le regretté de mémoire. Sa vle di, lè w gen timoun ann Ayiti, ou konnen w ap depanse kòb, ou voye l lakay kouzen, lakay yon bon, fò gen yon bon moun serye k ap veye l pou pitit ou pa mal tonbe. Apre sa, w ap regrèt. Gade share live la, e pa 1000, prèske 1500 moun ki anba live la. Ou wè live sa ta sipoze gen 10 000 moun ladan. Paske gen moun k ap soufri, l ap depanse kòb li poko ka ale Ayiti, l ap voye okipe 2 timoun. Ou konn timoun nan ap byen okipe, sereyal konflèks sa e pitit moun nan k ap manje l, e pa ou. E mwen k pral pou di w sa m pran. M tankou, yo ban m dòmi nan chanm bòn nan. Yo pran ti sè m nan, yo mete l lekòl nan site a, pitit yo lekòl nan gran lekòl. E moun yo ye? Kisa l ye sè manman m? Ki vle di gen moun ou gen, gen ras ki pale, ki ka koz yon timoun kouri pran gason. Gon ras ou genyen, ki ou rete konsa wè timoun nan kouri pran yon gason w ap jije l. M voye kòb pou pitit la, m achte rad pou li, manti, yo pa al jwenn li. L ap pran pil imilyasyon, pil desepsyon, epi nèg li t ap imilye m pou li a. M poko te nan gason, nèg la ban m yon gwo mesye k rele Gusto, k ap m poko janm, m poko te nan gason tifi m ye. Li gentan di m kouche avè l. Kote nèg sa? Gason se vyann kochon, li bon nan bouch, li pa apetisan. Lè w genyen yon fanmi w, chache konnen ki moun li ye byen. Pa di lè w ap vini pou antre, fè 2 jou nan peyi a pou kontwole sitiyasyon an pou wè kòman l ap trete pitit ou an. Egare. Pede voye m gon bon sè, m gon bon neve, oh m gon frè m se yon bon bagay. Manti! Timoun nan ap pase mizè. Kounye a la li oblije tèlman ap imilye anndan kay la, e si sa bèlmè whatever moun nan ap imilye timoun nan, li oblije se yon gason ki li pran k ap nan entènèt li rankontre k ap ba l koze. Oubyen bagay yo di pou li, oubyen ou pran pòz son sen ou te ye. Manti bouzen pase w pa gen. Bouzen pase w pa gen! Ou fèk konvèti nan bouboun. Ou pran yon retrè, ou ralanti nan bouboun ou. Ou ki, ou fon ti kite metye a. Ou fon kite l, ou fon kanpe sou sa w t ap fè a, men w pa kite metye a. Ou koz timoun nan pèdi. Epi moun nan k ap anmède w la se yon chòrèt ankò tou wi, ki gen mari a k ap leve l wotè syèl. Epi lè fini ki plen nonm k ap fè tout kalite bagay epi ou, li soti pou l kraze w, li santi ou menm ou se yon anpechman pou li nan kay la. Ay, ranje kò w pou pran kou! Lè sa a, timoun nan vin pa gen lechwa, li vin pèdi self esteem li. Li vin pèdi, sa cela veut dire confiance en soi. Epi kounye a la, li tankou yon moun ki tankou yon moun k ap, ki se yon yad sèl dimanch aprè midi k ap chache yon nèg. Epi men kèk malandren ki gen kèk vye rat pa kaka yo pa menm bezwen menm. Epi yo mete l la, yo di, How much? Konbyen nèg sa? Konbyen sa? Epi moun nan di w mèt leve pran l al avè l a tout sa w wè a. Se yon fatra w al ranmase devan mèt li. Paske ou pa jwenn ankadreman. Natacha se ankadreman w. Lè w jwenn yon nèg, anvan w kouri al pale avè l, al fè yon seri de bagay, rele m kòm gran kòk. M s on gran kòk ki bak nan gran gagè. M pase nan sal razwa, boutèy, ji, tout nèt m pa blese. Sa vle di m chita anba granmoun, m chèche konn koze, m byen a moun. Lontan plezi m sa m al chita anba ravin Okap. M al Lafòsèt, kote k pi anraje yo pou m al chèche konnen. Paske gon bagay ki rive w nan lavi w fò w al pran leson. Fò w desann pou al pran leson epi pou w ka ba moun leson de fason pou moun pa fè menm bagay la ankò. Ou menm ki gen pitit ou an Ayiti, ou rezide depi konbyen tan? Ou prèske fè pitit la mouri ou pa janm al tcheke pou li. Epav. Ou la, ou pa janm fè anyen pou pitit la pou regle. M gon bon frè m, on bon sè m. Mache fè demwazèl, mache renmen fè gason plimen nou, epi nou kite timoun nou ap soufri an Ayiti nan men moun. Li nonm on bon moun. Oh li nan pansyon l ap byen manje. Ki pansyon? Ki byen manje? Vè kèlè? Ki byen manje? Ki bagay? Nou sipoze make sure nou jere pitit nou. Ou wè sa m te fè? M annik antre pow! Antre m antre, m wè yo pa antre pitit la. M antre a rezidans, m rele m rele Ketly. M tonbe plen, m p ap site last name li pou sekirite. M te byen avè l lè sa. Epi m tonbe plenyen, m ap esplike de pitit pa m nan. Paske mwen yo pa antre pitit la, yo tankou yo pa bezwen pitit la. Epi nan pale, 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 m esplike Ketly pwoblèm mwen. Epi m al pran pitit mwen. Depi sou 1 an edmi ta pral gen 2 zan. Paske pitit pa leve san manman. Pitit se chay ou ye, se tete w, se anba vant ou li ye. Li sipoze anba vant ou. Pitit ou se ou k pou gade premye ti tete l k ap boujonnen. Se ou k pou gade fouk pantalèt li, kòman l tonbe atè, ti fouk pantalèt la nwa, paske l chita atè a. Li poko konnen, pou ap gade dan l, pou ap gade bouboun li. Pitit ti fou, se ou k pou chita pou ouvri ti bouboun ou. Ban m wè. M fè on rèv, kouche ban m gade, manti, w ap tcheke pitit ou. Ou gade, ou pa bezwen manyen non. Depi ti bagay la fèmen, ti je bagay la fèmen, w ap pran ti je egi tou fèmen. W ap gade bòbòt pitit ou, ti bouboun pitit ou, fò w gade l. Ti fi w se pou l anba vant ou, si w poko ka antre l, se pou w gon kontak sere avè l pou l gen telefòn pèsonèl li pou pale. E pa moun, ou fèmen bouch ou la! Ey! Kite granmoun pale, tout sa entèl di se sa epi y ap tiye pitit ou an. Y ap tiye l anba. Y ap tiye l paske w kwè nan moun anba a. Si w ranse yo fè maji pou ou epi ti pit la menm ou pase l anba pye. Epi w ap pit la pran imilyasyon. Pit la pa ka al lekòl paske w kwè nan sè a. Ou kwè nan fanmi nan. Oh se sè m, se kwèdèk mwen, se kwèdèk te tonton l. Se kwèdèk epi manti. Ou gon lougawou k pa vle wè w. Se lajan l renmen, epi l ap okipe nonm li ak pitit li, epi ou menm li kite w konsa. Se sa k koz timoun yo vin gon self esteem, ki vle di yo vin pa gen konfyans an swa, yo blije chèche yon lòt konfyans, yon lòt kote, yon lòt moun pou ede yo. Yon lòt moun pou ba yo sekou. Y al chèche yon gason ki di m ap ede w, oh, yo pa t dwe fè w sa. Ou poko manje cheri. Mwen menm m pa bezwen use ou, m pa bezwen abize w. Se pawòl yo sa. Si w vle, m p ap kouche avè w. Vini m ap ba w manje, m ap ba w bwè. Men kòman wi, ou ouvri kò w la. Ou prale, men kòman ou prale a wi. Bon, e konsa m t ale tou. E konsa m t ale. Se konsa m t ale lè m la, m depi m nan vakans, m ap bagay, m ap sesi, m ap sela. Tout moun ki gen moun nan petro epi w kwè vre, moun nan ap ba w koze, ou nayiv, ou pa gen, ou manke matirite ase pou kwè nan seri de bagay, epi sa k pase? Lè w gen yon grenn pitit an Ayiti, se pou goumen pou fè vit pou antre l, retire l nan peyi a. Chèche status ou pou regle papye w epi rele imigrasyon san rete. Pou ap kriye, rele anmwey! Men fèk gen zenglendo k pase l ankò. Rele, pèsiste, al devan kongrès la, al devan Congresswoman Frederica. Se yon fanm ki bon anpil, Frederica, l ap ede w pou antre pitit ou. Al woule atè devan imigrasyon pou pitit ou antre. Paske w pa konnen sa l ap pran. Se pale l poko ka esplike w nan kay la kote l ye a. Li pa vle w tiye l. Men l ap tann lè l rive. Lè l rive. Wi. Lè l rive. Se l ap rakonte w sa l pran, w a kriye, w a rayi moun sa pou lamò. Lè w gon timoun nan men moun. Petèt si l ka nan men grann, grann nan ka sitire l. Men, lòt moun ka lan tou grann nan. Mezanmi! Si l gen pitit, si w gen lòt moun pou l ap fè pitit ou pase mizè. Epi ban m ba w sanwont yo bliye vit. Lè pitit ou fin antre, yo panse pitit ou p ap rakonte w sa yo pran nan men moun. Epi y ap rele w pou yo mande w. Epi w rayi moun nan. Si e pa bon Bondye, ou ka menm mande lanmò, ou ka pa janm di moun sa bonjou. Kite m di w. Fè yon retwospektiv. Chèche yon jan pou w renmen pitit ou ase. Epi pou w ba l yon grenn telefòn. Ou pa, depi timoun nan ka pale, l gen 5 an, ba l telefòn li. Di ba li l, ba li l, ba li l. Epi pase lòd la. Di non, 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 ba l telefòn nan pou mwen nan men l. Pou tann lè lekòl, lè lòt kote pou di w ka pale. Cheri, pale avè m non, kijan w ye, kòman yo ba sèvi avè w nan kay la. Si w wè timoun nan toujou gen retrè toujou, sa vle di yo ka ba l gwo presyon di, oh m konnen manman w pral di m, m konnen tèl pral rakonte m. E pa tout sa pitit ou di pou rakonte moun, pou di men sa entèl di. Se pou fè ti sekrè pou li. Pou di ok m p ap pale cheri. Non, kòm m ta fè di w sa pou m fè yo tiye w, m p ap pale cheri. Mwen, timoun mwen poko janm gen tò menm, depi se li k di m yon koze. Lè l fin di m koze a. Pandansetan m kale di. M pa ranse ak timoun, m pa tolere yo. Men, Si Gloria mennen Gloria lakay ou, Gloria te pi piti, ou fè Gloria yon bagay, li p ap janm tounen l ankò. Li te gen 2 zan. Te gen yon dam ki mande m woulib nan machin mwen. Pandan l chita nan chèz li. Yon sè k rele Sè Jezila. Li chita nan chèz li. M pa konn si se zongle Sè Jezila zongle l. Depi l monte machin nan, Gloria vire tèt li konsa nan lòt bò vit la. Depi vit la fè ti granmoun, li vire tèt li nan bò vit la pou jiskaske fi a desann. M ap swiv sa pou jis li gran. L ale nan kay yon moun yon fwa. M di Machal la ka swa marenn li, m pa konnen. Li fè yon jounen lòt bò, m pa konn si e bat yo bat li, si e pichkannen yo pichkannen. Kisa yo te fè si se yon tretman yo fè l mal? Oh oh! Li pa janm al la ankò! Li di non pa voye m la. 5 an. Ki vle di timoun yo, menm si an Ayiti yo gen lespri. Si yo konnen w pral tiye yo, pral di sa, yo pa pale w. Wa rete konsa w tande pitit la mouri mò toufe. Epi se ou k koz paske l pa gen moun pou l pale. Li hopeless. Li pa gen moun pou l esplike paske manman l, dayè l di w manman m pa kwè m. Ou pa ka mete w nan kondisyon konsa. Pou gon pitit pou w pa kwè l, ou pa la w lwen. Ou koz timoun nan vin chache yon gason konnya pou kwè l. Se sèl nèg sa m te genyen wi k pou tande m. Epi si nèg la se yon bon moun ki se yon père de famille ki leve nan yon manman ki gen sè. Li gen dwa gade li di gade kòman pitit la pote inosans li ban m non. Gade adje gade. Epi si nèg la ka chwazi renmen l ret avè l epi pran l kòm papa e mari an menm tan. Anpil fwa se nou k koz timoun nou mal tonbe. Li mal tonbe, li reziye l lage kò l nan yon nèg, li panse nèg la yon bon moun epi se yon tafyatè k ap bat li tout tan! Li pa janm pran kou. Depi l fè ha! Yon souflèt pase nan figi l e ou k koz. Paske w pa te ba l chans pou l konnen w ase. Li te vle konnen w, li te vle pou l di men manman m, men ou pa t ba l chans sa. Kote w te ba l tan sa? Ou te toujou di se mentez li ye, l ap fè manti, ou toujou ap pale tenten, epi li menm l ap mouri anba cha li pa ka pale. Gen anpil jèn tifi ki la. M pa vle sa k rive ti demwazèl la rive w. Si w pa ta gen pèsòn pou pale, si w pa ta gen kenn moun pou pale, nan jan m bizi la, Gloria te mande m lòtrejou 3 zèdtan nan vil, m tranble. Manmi, at least can you give me 3 hours? M bizi, m bizi, m ap travay, m ap travay. Pou m wè si m ta fè edikasyon pitit, pou m wè si pitit la pa ta, sa m pran pou li pa pran l. Epi pitit la mande m 3 zèdtan nan vil, m tèlman sezi, m ba l on jou. Epi chak jou kounye a la, m bay 4, 5 èdtan. M fè l santi ke m renmen l, ke m kanpe bò kote l, ke manman l la pou ba l sèvis, se pou sa l genyen m. Epi m mande l anpil eskiz chak jou m al nan chanm li. M anbrase l, m di, I'm so sorry, mommy. You feel like I didn't give you no time? Talk to me. Ou santi ke m pa t ba w ase tan? Yeah, paske w toujou bizi, w ap vann, ou sesi, tout bagay dadi. M di, m sorry. M sorry. I wanna give you more time. E, kijan w vle m fè sa? M tounen yon ti bebe, paske m vle konnen, m pa vle pou pitit mwen wè m pa ba l tan, epi pou se yon lòt nèg oubyen yon lòt moun, yon lòt zanmi, yon lòt gran chire k ap ba l tan pou mwen. Epi m met ti kò m tou piti pou m bay pitit mwen tan. Ou pa ka gon pitit tifi ni gason. Tifi pèdi isi, ti gason pèdi. Epi pou fè 3 djòb plis ou gon ti demi djòb ankò, yon cleaning. Non, fò gon djòb pou pitit la. Pitit la pa ka lè l ale, li pa wè manman, lè l tounen l pa wè l. Se yon granmoun ki leve pou kò l. Rezilta, fò l bon timoun anpil pou l pa pèdi vijinite l. Ou konn konbyen tifi, m pral di yon bagay ki fò la devan Dye. Ou konn konbyen jèn tifi m konnen, tifi ki vèjin, ki parèt, Jeffrey vin, m wè Jeffrey soti pou l kouche avè yo, epi m di, Eyy! M ap marye w san benyen! M di m ap fout marye w san benyen a pitit moun yo! Pinga w manyen l! M fè l pè. Li te nan legliz mwen. Li kite legliz la. M tèlman m pa ti krent sa nan li. E sa k fè menm si pitit mwen rive dans la vallée de l'ombre de la mort, Letènèl ap mete l kanpe. Li di non m p ap kouche timoun sa yo non manman. Sa se sè m yo ye nan legliz la, m p ap kouche yo. M pa vle kouche yo menm, m pa ladan. Pastè Emy yon moun ki konvèti l ye, m p ap kouche yo non man. M ap kouche tifi deyò men pa nan legliz la. Paske m fè l konnen la crainte de Dieu. Lè w anndan legliz w ap drive pitit moun, w ap fè yon seri de bagay. Gade, m moutre l pou l gen krent sa. Enben se menm jan an. Pèdi tan w pou ede timoun nan. Li pa gen manman. Se ou k matant li. Ba l ti tan, pa imilye l pou w pa janm gen tan pou mande l koze. Bon l jèn tifi l gen tete ap boujonnen. Entèl kounye a w gen nèg ou menm? Kounye a ou tou gen nèg? Pa fè l sa. Bon w te gen, ou te chaje nèg. Ou te konn gen 4, 5 nèg epi li w ap mande l si l gen. Paske manman l mouri lòt moun la pa fè sa. Bondye va rekonpanse w pou jan w trete pitit ou, jan w leve pitit ou. Ou wè mwen menm, m pa reskonsab pou Jeffrey. M ba l edikasyon dwat, m mete l anndan legliz ap sèvi Bondye. Lè l granmoun a 23 zan l kite legliz, sa se li. M make sure m fè travay mwen. pou m pa kriye, pou m pa di Bondye, mezanmi, non, m fè djòb mwen. Lè l sot lekòl, li jwenn mwen la kite manje pou li. M nan lekòl la, m al mache clean, netwaye, m tounen bayakou. M te di nou m bayakou tou. M tounen bayakou, m al mache clean nan lekòl Gloria, paske pa gen lekòl, wi. M toujou mande pou yo mete non m nan lis, wi, moun ki lis, si nou bezwen moun pou ede, pou clean, pou netwaye. M toujou ap mache fè bayakou lakay moun. Pou m al chèche konnen kòman pitit mwen ye, pou yo konnen l gon manman. Hein, nenpòt ti bagay, se mwen ki te manman Jeffrey, mwen ki te papa l. M fè bri pase moun yo, yon gwo kamera nan men m, nan tout lekòl la, l ap gade m, l kon, woy, woy! M tèlman fè bri, moun ki gen manman a papa pa fè bri, epi m rele, woy! Epi m kouri nan tout sal la, m anti pou m fè atansyon, pou l kontan, pou l wè manman l. Epi m bèl, m ap kouri, woy! Men pitit mwen, woy! Woy! Men pitit! Ou pa nan gradyasyon, ou pa nan high school, ou pa nan reyinyon paran, ou pa nan. Hey! You give up on him? You give up on her? Ou lage l la sou chen? Mwen m nan tout bagay nèt. M pa yon unfit mother. M son manman. Manmi gradyasyon an pap vini? Ah, e te vre? Eh, eh! M tèlman gentan konnen m achte rad, m abiye, m abiye l pit la. Depi lè m ap depoze la, woy! M kòmanse klaksone, fè bri. Tout lekòl konnen m. Men li pitit, kote w ye la, m renmen pitit li anpil. Men tèt cho m nan, yo mèt rele m tèt cho. Sa pa fè anyen pou pitit mwen. Epi mwen m ap fè bri, woy! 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 Ah, ah, sa Magali gen cho konsa, li prese konsa. Sa w prese konsa? Epi m woy! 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 Epi m ap rele anmwey. Mwen sèl mwen. Tann mwen non Malago. Hein? Tann mwen Malago Maga. Epi tann mwen paske madanm nan bezwen m, si vin kote m li bezwen m. Tann mwen Malago. E chita nan chanm nan pou pran bon esi. Epi kounya la, oubyen fè ouvri esi anndan pou ou. Ou pa wè sa w bezwen pou achte. Se konsa w fè. M fè bri, m fè bri mwen sèl m. Woy! Woy! Jeffrey pa ka fouti di li te sonje papa, tèlman m fè bri. Woy! Bon, nan high school menm m kriye, m woule atè. Woy! I got it! I made it! Ooh! M rele! M fè bri. M di w nan kolèj yo fè m desepsyon. M bliye, m panse se m ale m enskri tou nan kolèj. Epi yo di non, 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 ma'am. Kounya bèl chans, se lè a. M di, oh, gad yon desepsyon m pran Jeff. Yo di m kite w, wi. Wi, paske lè w gen 18 an, man, se pou w fè. Epi m fin, m di financial aid la. Paske m fè djòb mwen. An verite, m fè djòb mwen. Ki vle di se konsa l ye. Se konsa l dwe ye lè w se yon manman. Fò w se yon manman responsab pou w jere pitit ou. Timoun nan gon ti pwoblèm enfeksyon nou pa konnen. Timoun nan gon pwoblèm nan bouboun nou pa konnen. Timoun nan gon pwoblèm sesi nou pa konnen. Kenpòt sa timoun nan genyen nou pa konnen. Paske nou pa gen tan pou timoun nan. Nou pa konnen. Nou pa gen tan pou li. Nou pa janm pèdi tan nou pou nou di ok, bon, kite, ban m al tande sa entèl gen. Ban m al tande kisa. Nou pa gen tan. Nou bizi. Nou okipe nonm nou. Nou pèdi tan nou a nèg nou. Vin non cheri, vin nou pale. Nou pèdi tan a nèg nou. Nou okipe, nou fè tout afè nonm nou. Nou bizi afè nonm nou, men pitit nou, nou lage li pa gon chemizèt, li sal, dan l pa bwose, li pa clean. Nou fè tout lekòl la, si n achte 3 inifòm, 3 inifòm nou pou fè tout ane a, e pa vre. Chak 3 mwa, mete timoun nan fre. Chak 3 mwa, chanje inifòm li. Ou chak 3 mwa, achte bagay pou nonm ou. Chak mwa, achte bagay pou nèg ou. Gason, vyann kochon. Ki bon nan bouch, ki pa apetisan. Bon, kòman w fè pa achte pou pitit pa w la? Pou mete l fre, pou inifòm nan toujou fre. Li lave twòp. Vin non, vini Magi. Vin pran bon van. Inifòm nan lave twòp. Inifòm nan lave twòp. Fò timoun nan toujou fre. Fò timoun nan toujou bèl. Fò timoun nan vin chita. Vini. Fò timoun nan toujou fre. Fò timoun nan toujou bèl. Fò timoun nan toujou kokèt. Mete konpa, mete presizyon. M la m ap pede do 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 ti ti tit manman wouy fout dodo tonnè myoud dodo epi m bliye Gloria ou t ap ri m ak fo dan. Dodo gen 1 mil, 1 milyon pou Dodo, 3 milyon pou prensès la. Paske sa se pitit mwen li ye li p ap janm kite m. E pou nou aprann fè diferans. Nou gen de moun nan men nou, de moun de valè, de moun de pwa, de moun ke nou renmen anpil. Epa nou pa antre. Vin chita, chita la. Pase vin chita la. De moun nou pa, nou renmen anpil. Epi gen de moun, ou mèt vini m di w tonnè. De moun ou renmen anpil, epi de moun ke w bay valè. Dodo, dodo, dodo fout, dodo, dodo tonnè, dodo, do. Epi m pa di Gloria, e Gloria, e grenn prensès mwen an, e grenn fanm byen kanpe m nan. E prensès la, e ti fi m nan. E pitit fi m nan. Chita Magalie mèt chita. E pitit fi m nan. E bèl grenn fanm mwen an. Manti nou poko janm wè l. Nou ta renmen m montre nou l. Ouvri pòt la Magalie rele Gloria pou mwen. Hein kiyès ki pou fè valè l, kiyès ki pou ankadre l. Pandan m ap ba w gason 20 dola, m ap ba Gloria 60. Hein paske se manman l m ye. Tout moun prale li l ap la. Si m achte pou 1000 dola pou mwen, m achte pou 1000 dola pou li. Si m achte pou 500 dola pou yon gason, 1000 dola pou pitit mwen an. Epi lè fini, lè m ale, si se mwen k achte pou nèg la, pit la, li m di chwazi tout sa w vle. M di w s on prensès, pou lè gason konprann pou ranse avè l, lè gason konprann pou fè freka avè l. Hey manman, come. Come. Meli. Say hi. No, because I was talking about that you're a princess. I give you anything you want. Why? Yeah. I'm all, no, take off thing, Meli. I said you're a princess. I give you anything, whatever you want, good right? Morning. Are you a princess or not? Yeah. Did I give you anything you want? Yes. Yes. Okay. But you work hard for it. No, I work hard for it. I know. But you too, you my baby. You, al met ti soutyen cheri. Mezanmi, Oh my Jezi. God. You said it's front. Pa gen manti nan sa. Fò m pran swen l. Gloria di, oh my God. Fò m pran swen l. Se konsa pou bay pitit ou valè. Li chita devan computer l nan chanm li, l ap friz, li fin manje breakfast, li lekòl. Lekòl louvri, yo di m voye l, m di m sorry paske pa m nan te fè m mal mwen menm, m te kriye anpil. M te kriye pou pa m nan, m pa ka voye l pou l al manje, pou al kowona al vale l pou mwen. Al gobe l pou mwen! I'm sorry for you, m pap kite kowona al manje pitit mwen an, m kite l lakay li. Gen moun ki pa ka tann pou lekòl la te louvri pou yo voye l ale, pou yo lib wi, pou yo pran jèn gason. Pou yo pou ka la lib, pou yo fè bagay. Hey! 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 Lougawou! Enben, ranje kò w. Fikse tèt ou. Kote m kay? M fini tou wi. Fikse tèt ou, ranje kò w. Bay tèt ou valè, bay tèt ou standar. Se sa k fè timoun yo mèt malad, yo gen bouboun demann.